Bonjou, bonswa, kòman nou ye? M swete ke nou tout anfòm. Jodi a nou pral pale yon sijè ki vrèman enpòtan kote ke nou pral aprann nou anpil bagay. Sijè a, anpil moun poze m kesyon an, men jodi a se jou kote ke nou pral detaye l. Kisa ke li ye? Nou pral pale de AliExpress e nou pral pale de Alibaba. Nan 2 a, kiyès ki pi bon? E sou kiyès ou ka achte pou fè biznis tout bon vre? Men avan tout, m ap raple w ke nou se Samtop Info. Donk, nou aprann anpil bagay sou YouTube. Donk, ou menm ki pako abòne, m ap envite w abòne avèk paj Samtop Info a. Konsa w ap toujou genyen tout videyo nou gen pou n lage yo. Donk, m pa swete ke ou rate pwochèn videyo a. Ebyen, ale abòne. Kounye a menm, abòne avèk Samtop Info. An nou avanse. Kiyès ki AliExpress? Mezanmi, ann fè yon ti gade ansanm. AliExpress, Alibaba yo sanse prèske gen menm koulè. Donk, an un mot, se prèske menm fanmi an. Ki m te kapab esplike sa pi klè paske nou konnen nou vle fè l pou tout moun konprann. Ann pran egzanp, se toujou menm mwen menm Samtop Info, mwen genyen e yon ti biznis nan katye lakay mwen ki mwen gen yon ti boutik kote m ap vann kola, epi m gen yon gwo gwo depo kola sou gran ri a, m ap vann tou. M ap vann nan gwo gwo depo a avèk moun k ap vin achte nan men m pral revann. E lakay mwen an, nan katye kote m rete a, mwen vann nan boutik mwen an tou pou moun nan zòn mwen an ka vin achte nan men m. Se konsa AliExpress ye, ni Alibaba. Se sa yo fè. Donk se prèske menm fanmi an. Donk AliExpress li te vini anvan, li fè, li vini nan ane 2010, epi Alibaba parèt an 2011. Donk Alibaba e AliExpress se youn nan pi gwo mache entènasyonal an liy. Nou p ap pèdi tan, an nou antre fon nan bagay la. Nou pral esplike w anpil bagay nan AliExpress ke anpil moun pa t konprann e nou pral esplike w li nan Alibaba tou ke anpil moun pa konprann e gen moun tou ki konprann an detay men kisa li ye. Ti chema sa ke m fè la, m fè yon ti zoom sou li. Ti chema sa, nou fè l se pou ke nou kapab esplike w kisa ki anndan mache sa yo. Ok? Premyèman, m vle w konnen kote ou sitye ladan l. Ebyen, nan zafè komès, genyen founisè, kote bagay la fabrike a. Nan menm komès la tou, genyen moun ki vin achte an gwo. E gen moun ki vin achte pou vin detaye. Moun sa yo, yo rele yo detayan. E nan menm zafè komès la tou, gen yon bagay yo rele kliyan. Kliyan se moun ki vin achte, ki vin pran pwodui a, ki vin pou vin sèvi avèk li, avèk li lakay li. Donk, moun sa yo rele yo kliyan final. Pa egzanp, lè ke m bezwen yon diri, m antre nan yon makèt, ebyen se mwen menm ki kliyan final la. Donk, ann fè yon ti gade pou nou wè. An nou fè yon ti gade kliyan final, kote yo? Ok, kliyan final. Ok, an nou fè ti zoom nan, men ni. Kliyan final la, men ni, se moun sa yo. Men yo, men yo. Wè li yo? Se moun sa yo, wè li, yo vin achte, wè, men tout sa yo vin achte, men yo, moun sa yo, yo rele yo kliyan final. Donk, ban m fè w wè yo byen pou konprann. Lè w wè ou antre anndan yon makèt, ou vin achte, se ou menm menm ki kliyan final la. Donk, ou menm k ap gad videyo sa a, mwen si ke ou pa vle yon kliyan final. Ou vle petèt yon detayan. Oubyen tou, ou vle yon moun ki vin achte an gwo. Oubyen ou vle achte, oubyen ou vle yon founisè. Donk, petèt se la ou vle ye. Donk, si ke w ap gad videyo sa a, m byen kwè ke ou se yon kliyan final petèt pou achte bay ti a bay pou manje lakay ou, men si w vle fè biznis, m pa kwè se la a ou vle ye. Petèt w ap bezwen moun sa yo. Nan komès la tou, an nou di kiyès ki detayan. Detayan. N ap avanse pou n esplike sa k detayan. Detayan an, ann fè yon ti zoom sou yo, enben se makèt yo. Pa egzanp, Ayiti nou genyen Delimat, ok, wè li, se Delimat, ok, wè, se Delimat ki se yon detayan. E nou ka konsidere tou yon lòt detayan, yon moun ki gen yon ti boutik e nan katye lakay ou a, se yon detayan. E pa bliye ke nou menm nou Chili, nou kapab di ke Lidl, Unimac, Tottus, Jumbo, e Acuenta, e tout moun sa yo se yon detayan. E moun ki Brezil yo, nou kapab di yo Dia, ok, Dia, moun ki Ajantin yo tou Dia, ou menm ki Etazini tou Walmart, moun sa yo se detayan. Ok. Ou menm ki vle fè biznis, asireman ou ta renmen nan liy sa yo. Men pa bliye ke nou pa gen anpil kòb. Nou pa gen lokal. Li an ti jan difisil pou ke nou la, men n swete la yon jou kòm yon detayan. Aprè detayan, kisa ke nou wè? An nou fon ti bak pou ke nou wè moun ki achte an gwo yo. Moun ki achte an gwo yo, se yo menm sa. Ok, men yo. N ap gade ke, ann gade nan lis moun ki se detayan yo. Wè li? Men detayan, wè devan detayan, devan lokal la, men ni. Lè n antre anndan e makèt yo oubyen e boutik yo, se konsa yo ranje yo, wè, yo ranje pwodui yo. Wè li? Yo ranje pwodui yo. Ok? An nou swiv la tou, w ap wè, tout pwodui yo ranje. Men, founisè ki an gwo yo, ki moun ki vann an gwo yo, e moun ki achte an gwo yo, ki pral founi w yo, yo mete pwodui pa yo yon lòt fason. Petèt ou ka wè sa, wè li, yo nan bwat. Yo nan bwat, wè li. Ou menm lè w vin achte nan men moun sa, ou achte pa 50, pa 100 nan men yo. Donk pou al mete anndan makèt ou a. Ok. An nou fè yon lyezon pou nou wè. Ok, an nou fè yon lyezon. Donk, m swete ke tout moun swiv pou ka konprann kisa ki AliExpress oubyen tou kisa ki Alibaba. Donk, nou prale ansanm, nou pral fè lyezon yo. An nou ale konsa. Ready? Ready? Ya. Ya. A vle di la, ready? Makèt la li vann avèk, makèt la li menm li vann avèk kliyan yo, ready? E makèt la, epi li mete pwodui yo pou kliyan yo. Ebyen, kote makèt la pran li menm? Ebyen, makèt la pran nan men moun ki achte an gwo yo. Ready? An nou ale. Wè, makèt la, li menm, li achte nan men moun ki pran an gwo yo. E moun ki pran an gwo sa yo, kote yo pran? Ebyen, yo pran nan men founisè yo. Kiyès ki founisè yo? Founisè se, pa egzanp, ann di Delimat. Delimat ap vann bannann, e l ap vann diri. Ebyen, li achte nan men moun k ap plante diri a, moun k ap plante bannann nan. Ebyen, pa egzanp, m achte yon radyo oubyen yon kas telefòn, ebyen kote founisè la, moun ki achte an gwo a pran, li pran nan men moun k ap fè kas la, k ap soude a. Ok, moun k ap soude radyo a, se nan, epi k ap asanble radyo a. Donk se nan men yo. An nou fè yon ti zoom sou founisè a. An nou fè yon flèch pou ka wè founisè a, wè li? Men founisè a. Wè li? An fè yon zoom pou wè kijan moun founisè yo ye travay. Men ni. Wè founisè yo? Sa se moun k ap asanble bagay yo. Donk yo menm menm, se fè yo fè materyèl, dizon pwodui ke moun ki k ap vin achte an gwo nan men yo a. Wè li? Kidonk, an pran egzanp tou, nou kapab pran Brana, kote yo fè Prestige a kòm yon founisè, paske se anndan Brana yo fè kola. Donk, moun ki vin achte an gwo a, l ale pran nan men Brana. Epi lè fini, li kenbe kola yo oubyen Prestige la, epi moun makèt yo vin pran nan men yo. Ok? Donk, se konsa chèn nan ye. Donk, li pa fasil pou m soti de kliyan pou m rive la. Men, pa difisil tou. Men, an nou swiv kòman etap la ye. Paske ba yo se etap. Paske makèt la al pran nan men moun ki achte an gwo nan men founisè a. Men, yon jou tou, ou pa reflechi ke makèt la ka leve, l fache, li di m p ap achte nan men founisè a ankò, m ap soti la. Wè li, m ap soti la. Olye ke m pran nan men founisè a, nan men moun k ap vann an gwo a. Ok, m ap soti la, m al pran nan men founisè a pito. Makèt la ka di sa. Depi ke l vle. Men a sèl diferans, lè l te la, lè makèt la oubyen detayan an, an nou di l konsa, la l te ka achte 10 kola. Li ka achte 10 kola, li mete anndan boutik la la a, epi moun nan vin, moun yo, kliyan yo, yo vin pran, yo vin pran pa grenn. Men pou l soti la a, pou l la, pou l sote achte an gwo a, pou l al pran nan men founisè a, li p ap ka pran 10 ankò, fò l ka pran 500, fò l ka pran 1000, men fòk kòb li bon. Depi kòb li bon, li ka al pran la, enben li mèt ale. Enben se difikilte nou menm nan boutik yo nou genyen ki fè ke nou p ap janm ka rive la. Epi tou, moun sa yo, yo konn fè nou pè tou. Yo fè nou pè rive anwo a la. Ebyen, nan Alibaba avèk AliExpress, se sa ke nou pral esplike w. Ki kote AliExpress ye nan bagay sa a la a? E ki kote Alibaba ye la a? An nou avanse pou m montre w. Ann rale AliExpress. Men AliExpress. Ann fè yon ti zoom sou li pou w ka wè. Men ni. Ebyen mezanmi, AliExpress li pa lòt kote, li antre moun sa yo. Wè li? Li nan mitan la. Li nan mitan detayan avèk moun k ap vann an gwo. Ebyen, AliExpress se yon gwo tonton mache. Se yon gwo tonton mache kote ke moun k ap vann kola a, li pran pwodui a, li mete anndan, li mete, pa egzanp, moun sa yo vann pa santèn, e moun sa yo vann pa mil. Ok? Donk, moun sa yo, enben, se plizyè moun k ap vann kola, moun k ap vann rad, moun k ap vann tenis, yo mete yo anndan plizyè machann k ap vann an gwo ki mete pwodui yo anndan AliExpress. Donk, mwen menm ki se kliyan, e olye ke m pase m al achte kola oubyen tenis la anndan boutik la la, e m sote l, wè li, m al tonbe la. Ban m fè yon chèn nan pou n wè. Wè li, men kliyan an. Wè li, li mache, li mache. Ok. Li mache, l al tonbe la. An nou ba li. Ok. An nou ba li yon lòt koulè. E an nou ba li jòn. Oubyen wouj. An nou ba li wouj. An nou ba li wouj. Ok. Wè li? Kliyan an kounye a la, ki sa l fè? Olye ke li pran kòb li a, li antre anndan makèt yo la, nan men detayan an, ebyen, entelijamman, li pase, li sote detayan an, l al tonbe nan men AliExpress k ap vann pwodui moun ki achte an gwo yo. Ok? Enben, ki sa k pase? Ki diferans ki genyen? Enben, lè detayan an l ap vann ou pwodui ke l achte, pa egzanp, an nou make, an pran egzanp yon kola. An nou pran egzanp yon kola. Bon, an di, an met pri yo, ok? An di l achte li, li achte, detayan an menm, li vann li a 2 dola, a 2 dola, oubyen 2, an di 2 goud. Ok? Li vann li a 2 goud. Li vann li a 2 goud. Ok, 2 goud. Li vann li a 2 goud. Ok. E men detayan te achte l an gwo, chak grenn yo a 1 goud. Ok. Ok, li te achte l a 1 goud. Menm goud, menm goud sa a, ok, wè li, kliyan, lè l al nan boutik la, nan men detayan, li achte l a 2 goud kola. Men detayan li menm, lè l te al achte l an gwo, li te achte l 1 goud kola. Men ou asire w ke nan men founisè a, li pa t koute goud. Li te koute 50 kòb. 50 kòb, sa rele 0.50. Ann di 50 kòb. Nou tout Ayisyen konnen, 50 kòb. Ok? Se 2 50 kòb ki ba 1 goud. Ya? Donk, ou wè tout chemen ke li. Nan men founisè a, li koute 50 kòb. Ok? Nan men founisè a, li koute 50 kòb. Epi, nan men moun ki vin achte l an gwo a, li koute 1 goud, detayan menm li vin vann li 2 goud. Donk, ki sa k pase kliyan an? Pa bliye ke m di w ke AliExpress li la, li antre kliyan e moun k ap vann an gwo yo. Achtè an gwo yo. Achtè an gwo yo, yo achte nan men founisè a. Donk, li menm li antre de. Men a ki pri AliExpress ye? Ebyen, AliExpress pa gen lòt pri. Se 1 goud li ye tou, paske se moun sa yo ki pran pwodui yo, yo lage anndan AliExpress nan menm pri yo te vann a detayan an. Ebyen, AliExpress, li pèmèt ou al pran nan men achtè an gwo a. Men sèl diferans, m ka leve on sèl jou m al achte l la, m al achte l nan men detayan an, men lè m pran l sou AliExpress la, se kòmsi m te pran l nan men moun ki vann li an gwo a, men m vin achte l 1 goud. Men lè m achte l 1 goud la, gon lòt bagay ankò ou sipoze konnen. M peye yon ti kòb pou l rive vin jwenn mwen, paske AliExpress se pa lakay mwen li ye, se pa Chili li ye, se pa Ayiti li ye, se pa Etazini li ye, se pa Brezil li ye. Donk se an Chin li ye. Donk, ebyen yo fè m peye 50 kòb pou l vini. Ok, m ap fè 1 goud, m ap plis li a 50 kòb, kidonk l ap ban mwen goud edmi. Ebyen, l ap rive lakay mwen. Lè pwodui a rive lakay mwen, ebyen, m ka fè yon kalkil, pwodui sa koute m 1.50 ki se goud edmi. Ok? E donk, lè w ap gade, ebyen, lè m achte l nan men AliExpress, li vin koute m pi ba pri. M pa konn si ke m fè tout moun konprann. Donk, si w pa konprann, m envite w a fè yon ti bak pou w ka retounen konprann sa ke mwen esplike a. Donk, pwodui a, li vann 2 goud nan men detayan an, men detayan an te achte l an gwo chak grenn pwodui yo a 1 goud nan men moun ki vann an gwo a, e moun an gwo a, l al pran nan men moun ki fabrike pwodui a a 50 kòb. Men AliExpress, li pèmèt tou ou menm ki kliyan an al achte l nan menm pri, nan menm pri a, oubyen li pèmèt ou al achte nan men moun k ap vann an gwo a. Ok, donk se sa AliExpress pèmèt ou fè. Men an nou gade. E m ka soti, si m soti la, men m ka, si m soti la, m sote detayan m al tonbe nan AliExpress ki pèmèt mwen jwenn yon lyezon avèk moun k ap vann an gwo a. Donk, tout sa ke m ap esplike w la, se sa anpil gran nèg Ayiti yo pa vle di, m ap di w yo la. Donk, enben, si m soti la kòm kliyan, m al achte dirèkteman an gwo la a 1 goud la, se vre, lè m pran nan 1 goud la, men pou l rive vin jwenn mwen nan peyi m nan, li koute m goud edmi, paske mwen peye transfè a, transfè pou l vin jwenn mwen. Donk, men goud edmi an, men m fè yon benefis 50 kòb an plis, m fè yon benefis 50 kòb, sa vle di ke m pa achte l 2 goud ankò. Men sèl diferans, li pran plis tan pou l vini. Ebyen, si li pran plis tan pou l vini, ebyen, si m vle fè yon ti komès aprè, fò m achte plis. M vin fè yon refleksyon, m di, bon, ebyen, si m soti la, ebyen, asireman, gon yon wout tou, si m soti la, m al la, men gon yon wout tou, m ka fè konsa, e m vire, m al tonbe nan men founisè a tou. Pa gen pwoblèm nan sa. Ebyen, pou m fè wout sa a, tout sa yo, pou m soti la, men moun ki gen aksè pou al tonbe nan men founisè a, se detayan an tou wi, li gen aksè wi. Paske detayan an ka sote ni AliExpress, ni moun ki achte an gwo al tonbe la, wè m tou fè flèch la. Men mwen menm tou ki kliyan tou, m ka soti la, wè li, pou m travèse, m al tonbe la, nan men moun ki vann li a 50 la, lè sa m ap fè goud edmi benefis. A, ebyen an nou gade. An nou gade posiblite a, si genyen. Si genyen, n ap fè l. An nou gade ansanm. A, wè li, ebyen, li fèt wi. Veni. Veni. An nou fè l pi senp pou tout moun wè. Ok, veni. Men kliyan an, kliyan mache. Ya, epi l vire. Bo, l al tonbe tou. Paske, e si wout la la, wout la fèt pou nou tout. Ebyen, wout la fèt pou nou tout, ebyen m tonbe tou. M tonbe nan men founisè a. Kounye a la, kòman m pral debouye m pou m tonbe nan men founisè a? Ebyen, pou m pa nan founisè a, ebyen, gen yon lòt moun ki la ki pou pèmèt mwen jwenn founisè a ki rele, ki jan li rele? Li rele Alibaba. Men ni, jan li parèt la. Ann fè yon ti agrandi l. Ok. Men ni, se Alibaba ki vin nan koze a la. Ann retire bagay sa yo. N ap pral pale de yo aprè. Ok. Men ni. Ok. Mezanmi, m pa gen anyen nou kache w. Nou di w li jan ke li a. Ok, nou ba l koulè ble. Enben, wè li, m soti la kòm kliyan, e m sote detayan an, mwen sote AliExpress, mwen sote moun k ap vann an gwo a, m al tonbe la pou m jwenn founisè a. Men pou m jwenn founisè a, enben se Alibaba ki pou ban m pase. Paske m pa gen kontenè, m pa gen gwo, gwo edifis, gwo lokal pou ke mwen met pwodui, enben moun ki pèmèt mwen achte, si m pa gen tout bagay sa yo, enben li rele Alibaba, se yon ti telefòn mwen gen lakay mwen, se yon ti òdinatè ki pèmèt mwen fè biznis lan, enben moun ki pou pote pwodui a ban mwen la, ki pou fè m gen kontak la, li rele Alibaba. Enben, wè la, enben m ka soti la, m p ap achte l a 2 goud ankò, ni a goud edmi, ni a 1 goud, m pral pran a 50 lan, jan tout lòt moun yo pran nan. Ok? Ebyen, se Alibaba k pèmèt mwen fè l. Ebyen, mezanmi, se diferans. Se diferans sa ki genyen lè w ap pale w de kiyès ki Alibaba, paske lè m vin pran nan men, lè Alibaba fè pèmèt mwen kontakte avèk founisè a, kote yo fè pwodui a menm, ebyen, m vin achte l nan menm pri makèt la achte l la tou, ebyen, m ka fè e diferans lan tou. Èske w dakò ke kliyan sa yo, kliyan sa yo, olye ke yo mache, y al achte nan makèt la, men yo wè m sou katye a, m ba li menm pri e menm pi ba pri ke makèt la, y ap pran nan men m pito. Paske m achte l a 50 kòb la tou, li mache a 50 kòb jan makèt la achte l la, olye ke yo deplase al nan makèt la, ebyen, y ap pran nan men m sou katye a. Ebyen, moun ki zanmi m nan, l ap pran nan men m pito. Donk, se diferans lan sa antre Alibaba e AliExpress. Tou sa m ap di nou la a, se teyori. An nou fè yon ti pratik. M ap vini ankò. An nou fè yon ti pratik. Lè pwodui a vini, lè pwodui a soti la, ann ale. Fò m ba nou yon lòt ti, fò m ba yon ti detay. Pa egzanp, m achte l avèk 50. Ok, m achte l a 50. Men pou l soti la, pou l rive jwenn mwen la, m gon ti transfè m peye. Ann di menm si m ta peye, m ka peye yon, bon, m di m ta peye yon 25 santim. Bon, menm si m ta peye 50, m ka peye yon 50, m ka peye yon 50 pou transfè, pou li jwenn mwen 50, 50, 50 kòb plis 50 kòb, li bay 1 goud. Li bay 1 goud. Ebyen, lè n ap gade, donk, pou l mache a 50 kòb, epi m peye transfè 50 kòb pou l vini, ebyen, li vin koute m 1 goud lè m fè wout la dirèkteman al tonbe nan Alibaba. Donk, wè lè m te fè pa AliExpress, li koute m 1.50, ki vle di goud edmi. Ebyen, lè m pase de kliyan, dizon m pran wout la, m al tonbe nan Alibaba, li vin koute m 1 goud. Donk, se diferans lan la sa, m ka vann li e a pri ke m vle pou m fè diferans lan sou makèt la oubyen sou moun k ap vann an gwo a. Donk, lè pwodui sa rive nan men m, mwen menm ki Chili, mwen menm ki Brezil, oubyen Sendomeng, lèse m di nou, gon lòt ti mache si ke pwodui a vin nan men m, m ap mete pwodui a devan lakay mwen, oubyen m al nan lari a m vann li. Men, si m Ayiti, li alèz pou m vann li nòmal, paske Ayiti prèske pa gen twòp kontwòl, pa gen moun ki pral nwi w, ki pral deranje w, men nan peyi tankou Chili, tankou Brezil oubyen Sendomeng, e Leta gen dwa pa vle w vann nan lari. Donk, gon lòt ti fason nou pral montre w kijan pou met pwodui a sou yon mache ki rele Mercado Libre, oubyen si w ap viv Etazini tou, ou ka mete l sou eBay, kote ke ou ka vann li tèlman byen, enben ou fè nenpòt 200 pousan benefis jan w achte l la. An nou antre sou AliExpress pou nou fè yon ti demonstrasyon. Ok, an nou ale sou AliExpress. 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 Ali, non. Nou mete 3W pwen, 3W pwen AliExpress. Ok. Ali. Se AliExpress. Ya. Ok. Bon, m ouvè tou Alibaba. M make 3W pwen Alibaba. Ya, m gen tou de paj yo, men m raple ke m te di nou wè li. Se prèske menm fanmi an. Yo gen menm koulè, wè li. Petèt logo a ka diferan. Ok, logo a diferan, wè li. Men, w wè, se sa, se menm koulè a. Ok. An nou gade ki jan pwodui yo ye sou AliExpress. Donk, si w pa vle al achte nan men, nan makèt yo, ki se detayan yo, donk ou vle fè biznis, m envite w chwazi swa AliExpress oubyen Alibaba. Donk ou menm nan fen videyo nou pral montre w, ou menm pou kont ou tou ou pral wè diferans lan. Ann pran egzanp, m pral achte yon pwodui, ann pran yon kas telefòn, ok, pa egzanp yon Samsung, yon kas Samsung, ok, ok. Premyèman, m sipoze antre, mezanmi, pou antre, pou gen yon kont, pou gen yon kont AliExpress li fasil. Donk, ou antre la, ou klike, mwen si de, ok, e se vre pa m nan an espanyòl, an mete l an franse, e pou tout moun ka konprann, se vre m chili, idioma, e franse. Ok. Ya. E m ap raple w ke tout moun k ap vann sou mache sa, yo pale angle. Men, lè w gen yon pwoblèm, ou ka pale nan lang ke ou pi alèz la. Men, pi fò pale angle. Donk, mwen menm, m pa pale angle. Donk, m gen Google Traduction ki ede mwen. Donk, lè m gen yon pwoblèm, si m achte yon pwodui, pwodui a pa vini, m ka pote plent. E yo ba w aksè. Donk, m chanje l an lang lan, epi mete l an dola pou tout moun ka konprann. Ok, li? Ayayay. Ya, ya. An m wè, ok. E franse, yon dola, ok. Donk, m ap anrejistre. Donk, si ke m pa t gen, kòm m gen kont lan deja, ou menm ki pa gen, ki pako gen kont lan, ou ka klike sou anrejistre la, wè li. Pa an espanyòl, se vre. Donk, ou klike la. Epi, ou kapab kreye kont lan alèd de kont Gmail ou. Ok. Alèd, wè li. Ay, kòm m te gen deja, m fèmen pou m kapab wè. Alèd de kont Gmail ou a, ou kapab kreye yon kont AliExpress. Li trè fasil. Epi ou menm tou ki gen yon telefòn Android, ou ka telechaje aplikasyon an, ki se aplikasyon AliExpress. Ou mèt telechaje l alèd de kont mwen li, men ni, ou ka fè l la, a Gmail ou a la. Avèk Gmail ou a, ou klike sou li pou fè aksepte. Y ap mande w non w, epi otomatikman, ou tou anrejistre avèk li. Donk, lè w pral achte, y ap sèlman mande w adrès lakay ou, pou yo voye l ba ou. Men, a note, si w ap viv Ayiti, m pa konseye w yon jou achte sou AliExpress. Paske, lapòs Ayiti, li pa asire. Donk, ou ka pèdi pwodui paske moun AliExpress yo, yo voye l ba ou pa lapòs. Donk, ou menm ki Chili yo, yo voye l ba ou pa Correo de Chile. E moun ki Brezil yo, nan Correo Brezil ki di lapòs leta Brezil. E moun ki Etazini yo, m byen kwè yo fè yo pa UPS. M pa raple m non, men lapòs ameriken. Donk, kèlkeswa peyi ou ye a, nan lapòs peyi w la, se la yo voye pwodui a pou ou. Men Ayiti, m pa konseye. Men m plis ka konseye yon moun Ayiti achte sou Alibaba paske pwodui a ap vini pa DHL oubyen UPS. Donk, UPS se pou peye ou peye sèvis la, y ap pote l ba ou kote w ye a. Men si se sou AliExpress, m pa konseye yon moun ki Ayiti k ap gad videyo sa achte sou AliExpress paske ou ka pèdi pwodui a. Bueno, donk m gentan antre sou kont lan la, donk jan m di la, mwen m gentan gen kont mwen deja. Donk ou menm, m envite w anrejistre. An nou al eseye achte yon pwodui. E, bon, wè, jan m di la, m te deja gen Samsung sa, ban m chèche l. Nou va wè diferans lan. Bueno, e an nou gade la. E kas sa, ok, li vann, ti kas sa, tout moun kan, tout moun nou kwè nou konn kas sa, gen blan ladan, gen nwa ladan. Se yon kas Samsung, e w ap byen sonnen tou. M pran egzanp li paske m achte anpil ladan l. E lè m achte, m achte pa 2000, Donk, m pran egzanp lan. Mwen menm, m pral montre nou diferans lan. Donk, si w ap viv Chili la, Chili, bon, m wè, ou menm tou k ap viv Brezil, ou ka fè diferans lan, tankou mwen, 1 dola se 823. Ok, m ka miltipliye l. Avan sa tou, an nou ale. Nan AliExpress, lè w gen pwodui a, vini, lè w gen pwodui a la, e yo di w pou chwazi sa w bezwen achte a. Bon, yo ba ou l avèk bwat, wè li, nwa, ok, wè li, yo ba ou l avèk bwat la blan, yo ba ou l san bwat, l ap koute w 1 dola 94, men avèk bwat la, l ap koute w 2 dola 72, wè li, koulè w bezwen an, wè li, san bwat la, ni blan ni nwa, ap koute w 1 dola 94, e avèk bwat la, l ap koute w 2 dola 72, an nou ekri. 2 dola pwen 72, ok, li la. Kounye a la, ki bò l ap soti? Yo di w l ap soti an Chin. Ok. Men pou l rive Chili, wè li, l ap pran anviwon 47 jou rive 60 jou. Yo tou di w sa. Men li ka rive avan. Men yo ba w entèval sa. Si w ta rive wè 62 oubyen 61 jou rive, ou pa jwenn pwodui a, ou mèt kòmanse ale nan sèvis èd la. Ok, bon, m montre nou. Ou ale nan èd, ou ale nan sèvis èd, ayuda, men ni, wè li? Ayuda, ki se èd, e ou ale nan sèvis kliyantèl la, epi ou kòmanse ekri, ou di, bon, ou te gen yon pwodui ou achte, donk li t ap vini tèl dat, dat la pa respekte, donk mwen vle konnen sa k pase. Donk, lè sa a, y ap mande w nimewo pwodui a, w ap wè l tou menm, epi y ap di w sa k rive si yo pa t voye l, e y ap di w sa k rive. Donk, ou gen menm chans tou pou yo remèt ou kòb ou. Depi ke li pran tout jou a, ou gen dwa di, bon, mwen yo pa respekte jou a, e remèt mwen kòb mwen. Donk, y ap remèt ou kòb ou. Sa ka rive, pwodui a rive vin jwenn ou a, se vre, men y ap remèt ou kòb ou a paske dat la pa respekte. Yo, moun sa yo, m asire w ke kòb ou p ap pèdi nan men AliExpress. Byen, n ap avanse. E kounye a, nou klike sou achte. Donk, se compra ki se achte. Donk, an nou wè sa k pase. Pa bliye la yo di mwen pou m resevwa pwodui a, mwen gen pou m peye 0.68. Enben, pa bliye m ap achte avèk bwat la. Ok, m chwazi bwat la. Si m t ap pran san bwat, m t ap pran sa. Ok, m pran avèk bwat. Ok, enben, pou l vin jwenn mwen, m ap peye 0.68. Plis 0.68. Ok, li egal, ay non, m mal fè l. E an di 2.72, 2.72, men ni, ke kas la vann nan, plis 0.68. Ok. Donk, se yon kas ki pral koute mwen 3 dola 40. An nou gade. Wè li, m klike la. Imedyatman ke m klike la, y ap mande mwen antre adrès mwen. Kòm mwen m deja gen adrès mwen, donk y ap mande m antre adrès mwen, e apre sa y ap di mwen antre kat de kredi m ap achte a. Donk, nou gen yon videyo ke nou pral aprann ou menm k ap viv Chili, e Brezil. Donk, si w pa gen kat de kredi, donk nou pral montre w kijan ou kapab sèvi avèk yon kat debito, kote ke se yon kat entènasyonal li ye, ou sèlman mete kòb sou li pou achte sou mache sa yo. tankou AliExpress oubyen Alibaba. Men ou menm ki Ayiti, donk sa ke m di nou, nou pa konseye nou achte sou AliExpress paske li pap fasil pou jwenn pwodui a. Men sou Alibaba li posib pou ke ou menm ki Ayiti achte. Ok, donk nou gon videyo, m swete nou swiv e Samtop Info kote ke nou gen videyo nou aprann nou kijan pou fè kat sa. Donk li pa enpòtan pou afilye a yon bank pou gen yon kat debi pou achte sou AliExpress oubyen Alibaba. Ok, donk pa bliye jan m te di nou, l ap koute 340 meni. 340, on grenn kas koute m. La, se lè ke m soti e la, m al achte la. Ok? Enben, si m soti la, m rive la, konbyen kas sa pral koute m? Si m soti la, m ale nan Alibaba, konbyen li pral koute m grenn nan? An nou ale. Alibaba. Men, Alibaba, men ni. Alibaba se www pwen, ban m antre l. Alibaba, wè l tou monte. Fè enter. Donk, enskri sou Alibaba se menm jan w te enskri sou AliExpress, se ak kont Gmail ou. Ok. Se ak kont Gmail ou, wè li, ou kapab antre avèk kont Gmail ou, wè li. Defwa ou chwazi lang k ap pi mye pou w ap konprann nan. Ok. Epi lè fini ou klike sou Gmail ou. Epi lè fini ou tou enskri. Ya. Mwen menm, m gen deja. M antre. Ann pran menm pwodui sa ke m te mande a. Ann gade konbyen li vann. E pa bliye ke m ap di nou, nan AliExpress ou achte pa grenn, men Alibaba se komès w ap fè, donk yo y ap pral mande w plis. Se komès ou vle fè tout bon, ebyen, men fason ou pral fè komès. Ya, men pwodui a se Samsung nan. Ok. Mezanmi, men pwodui a. Wè li? La, yo di, enben, si m achte 50 grenn, l ap koute m 0.40. E pa bliye konbyen l te vann grenn nan la. Grenn nan te vann sou AliExpress. E 2.72. 2.72. A kont bwat la. E tandike la, li vin koute mwen e 0.40 oubyen, non, san bwat la, li koute mwen 0.40, men a bwat la, li koute mwen 0.49. Men fò m ta pran 100 ladan. Ann nou fè sa. Sa vle di, bon. Ann nou fè sa, sa yon ti mizik kite, ann fèmen, ok. Ya. E, men, wè li? E, pri a li soti de 0.40 a 1 dola 15. Donk, yo di, men sa yo vle di la. Yo di ke grenn kas la, li ka koute m de 0.40 rive 1 dola 15. Donk, se, men nòmalman, si y ap fè yon tès avèk ou, y ap fè tès avèk 1 dola 15. Yo di lontan, li pi ba pri ke Ali a ki te avèk 2.72 la. Ok, men se a kont bwat li. Ok, se toujou menm kas la. Donk, pou m rive nan 0.49 la, nòmalman, si yo ban m posibilite m ka achte l avèk 0.49, men lè sa, fò m al mande ki kondisyon pou ke m jwenn li a pri sa, pito olye ke m jwenn a pri sa, se sa dizon Alibaba pèmèt ou fè. Li pèmèt ou mande founisè a, e founisè a, li pèmèt ou mande founisè a, enben, ki kondisyon ki reyini pou ke m rive a 0.49 la. Nòmalman, a 0.49, lontan, l ap pi mye pou ou. Donk, si w pa ka rive, yo ta di w pou achte nenpòt 10 000. Donk, se pou sa, yo di w, wè li, pou 1 a, pou yon grenn rive 100 grenn, l ap koute w, l ap rive nan 3 jou. Ok. E 200 a 1000, 5, de 1000 a 5, De 1001 a 5007. Donk, yo di w de 5000. Donk, kòmanse apati de 5000, li negosyab. Li negosyab. Sa vle di ke, yo pèmèt ou, yo ka pèmèt ou achte l pi ba ke 1.15 la. Depi ou, donk, ou vle pran 5000 kas. Donk, si w pa ka rive la, ou mèt rive nan pwen sa yo pito. Men, kèlkeswa sa w chwazi la yo, nenpòt sa w chwazi la yo, lontan l pi ba pri ke AliExpress la. N ale. Yo di w ke ou kapab toujou fè yon ti tès. Ann fè yon tès. Ou wè li? Ann fè yon tès, w ap achte, ann di w ap la. Ok, bon, m di m ta vle achte. Wè li, yo di chak grenn yo ap, wè li, chak grenn yo koute w 1.15, yo tou di w sa. Men se yon tès yo fè. Ok, n ale. Chak grenn yo ap koute w, bon, ann di m ap achte 300, 300 sèlman. 300. Wè, 300 ap koute w 345 dola. Ann pran menm pri sa a, e sou AliExpress, mini. AliExpress, pa bliye, li t ap koute w an total de 340, 340, ok? Dizon 3.40 dola. Li t ap koute w sou AliExpress. Pa bliye, ou te fè yon tès 300 grenn. Enben, ann pran 300 grenn nan, ou miltipliye pa 3.40 lan, voye, 3.40 miltipliye pa 300. Li koute w 1020 dola sou AliExpress 300 grenn nan, tandike sou Alibaba la sèlman koute w, 300 grenn nan koute w 345. Ou wè diferans lan? Ebyen, mwen si m vle fè biznis tou bon mezanmi, ou gentan konnen, olye ke m achte sou AliExpress, pito m achte sou Alibaba, paske m mèt divize sa an 2, donk, menm si m ta pran 600, n ale, menm si m ta pran 600, m p ap rive 1000 la, n ale, 600, ou wè li, m p ap rive 1000 la, ou wè li, e, bon, bon menm ale 900 menm toujou, ou wè li, si m ta pran 900, oh, bon, ou wè li, donk se 900 pou m ta pran, pou m ta rive nan pwen sa, ou wè li, donk, an nou kite la 300, an nou kite la 300 pou nou wè, 300, donk, menm lè ke m ta di, m ap peye nan 300, wè li, nan 300 an, l ap koute m 345, nan Alibaba, e menm si m ta peye 50 dola, e, kòman sa ankò, pou l rive jwenn mwen nan 3 oubyen nan 4 jou, nan DHL, ebyen l ap koute mwen 395. Ebyen 395, ann ale 395. Ok, si m met 50 dola sou sa, l ap koute m 395. M mèt divize l pa 300. Pou m wè chak, konbyen kòb chak grenn yo koute m. Men chak grenn yo koute 1 dola 31. Lè sa a, pwodui a vin jwenn mwen lakay mwen. Lè sa a, m di w, mwen menm m aprann ke kas sa a, aktyèlman la, li nan nenpòt 500 goud e Ayiti. E 1 dola Ayiti, se anviwon 100 konbe goud. Men yo di m, kas sa a, m aprann li nan 500 goud Ayiti. E ann di ke m t ap chwazi vann li Ayiti la, a 300 goud. Men m kraze de mond. Chili la, grenn kas sa a, 1 dola. Ban m tou di nou sa, Chili 1 dola, li se 800, li se 823. Donk, kas sa a, m gen posiblite, Chili yo vann li, gen kote yo vann li a 4000, 3000. E ou chwazi, ou ka vann li a 2000 Chili, 2000 pèso, e 1500. Donk, m pa pèdi, paske se sa l koute m. M mèt vann li a 1000 konbe, m pa gen anyen m ap pèdi. Donk, sa k fè, si w vle fè biznis, mwen menm m pral montre nou ki yon egzanp kas sa, kijan mwen menm mwen vann li. Donk, lèse m di nou, pa egzanp, ban m fini sa pou sa, ok, bon, men, AliExpress, si m te gen kat mwen la, m fin klike sou comprar, m klike sou comprar. E, non, bon, m chwazi pwodwi a, ok, m chwazi li. E kat mwen an sou li la, ok, kat mwen an sou li. Men ni tou kat mwen sou li la, men klike sou reyalize e demand pwodwi a la. Imedyatman m klike sou la, kòb la jwenn moun nan, epi, se tann m ap tann yo voye l ban mwen. Men l ap rive sou, wè tout tan l pran ankò, li pran anviwon 60 jou. E lè w pran l sou Ali e sou Alibaba, li ka pran anviwon pou pi piti 10 jou, 10 a 15 jou. Lontan, li mwen chè e li rive pi vit. Men sèlman, fò gen kòb pou achte kantite nou di w la. Donk, si w pa gen kantite a, si w pa gen kòb pou achte kantite a, ou pa sou fè biznis. Lòt bagay ke nou sipoze pou veye sou Alibaba, mo sa ki se assurance de commerce. An anglè, e si pou an anglè la make trade assurance. Assurance de commerce la, men ni wè ti logo a, men ti logo sa, wè li. Si machann nan, li pa genyen, pa achte nan men. Si w achte nan men, m mèt di w ke ou genyen 50% chans pou pèdi kòb la, paske menm jan gen chinwa ki vòlè, menm jan ou konnen tout kote gen vòlè, enben chinwa genyen tou. M pa vle di Ayiti nèt, men genyen chinwa. Menm jan yo di w gen brezilyen, gen chilyen, gen ameriken ki vòlè, enben chinwa yo vòlè sou nèt la tou. Asirans de komès la, ki se oubyen make trade asirans, lè w peye founisè la, kòb la pa jwenn li dirèkteman, kòb la ale la, l ale la. Donk, nenpòt e tan, pa egzanp, nòmalman, DHL ba w konbe jou, nòmalman, li menm li fè tout pwodui yo pou ou, lè w fin voye kòb la ba li, li wè kòb la rive, men li pa ko gen aksè pou l pran kòb la. Se lè pwodui a DHL remèt ou l nan men w, li menm l ap wè sa, epi y ap remèt, epi Trade Assurance ap di l kounye a l ka pran l. Men si nenpòt 2 mwa pase, DHL pa pwodui a ba w, ou ka pote plent la, Trade Assurance menm, l ap retounen kòb la sou kat de kredi w la. Donk, se avantaj sa ke w genyen nan Trade Assurance lan. Donk, depi kliyan an pa dakò oubyen pa mete asirans lan ladan ki pwoteje w la, donk m pa konseye w achte. Mwen menm, m achte nan men kliyan tou wi, m achte nan men moun ki pa gen wi, paske pou m achte nan men nan men moun, nan men founisè Alibaba a, imedyatman ke m panse, sa se yon tès li ye, li di w fè yon tès, men imedyatman m vle achte, e m ale la, m klike sou contacter le fournisseur. Donk, m pa konn nan ki lang pou la ye, ou menm, ou mèt klike la. Lè ou klike la, wè li, m klike sou li, la, m pral ekri, e founisè a. Wè li, otomatikman, gon ti mesaj ki otomatikman, wè li, li di, vous pouvez entrer, donk, e contacter fournisseur, yeah, yeah. Ya, m dwa tou di la, konbyen wè li, écoutez, ok, yes, yeah. Ya. La m gen dwa tou di konbyen kantite m bezwen. M di a m bezwen on 3000, on 300. Ok. E m gen dwa, ok, bon m wè. Ok, non, bon, non, depi w wè ou fin wè li, depi w wè ou fin klike kantite a la, mesaj sa otomatikman. Ready? E, ou gen dwa make suis intéressé. Ou gen dwa ekri sa w vle. Donk, Ou ka ekri ou enterese avèk pwodui a. Ou ta ekri, di, pa egzanp, ou ta renmen konn plis detay, ok? Ou ta renmen konn plis detay de pwodui a. Ok, oubyen ou ekri, m enterese, ou make ou enterese avèk pwodui a. Donk, depandaman de ou menm, sa w vle a, ou gen dwa ekri l, oubyen ou gen dwa pa ekri anyen menm menm. Depi ou te chwazi klike sou kontakte vandè a, epi w ale la. Ok, epi w klike sou anvwaye. Ready? Gen yon bagay ki pa pase. Talè, gen yon bagay ki yo di mwen, pyès, achtè, achtè, ok. Sètifika, oken, ya, ok, sa ou pa konnen, ok, ok, ok. Se pa mande ou menm sa ki enterese w la, ok, ou ekri l. Ok, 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 non. E sa sanble gen yon bagay m ta sipoze, Ya. M voye l ale. Donk, imedyatman, pou e founisè a ap gentan wè e tout bagay. Ou menm sa, sa sèlman ou gen pou rete pou tann, se repons e founisè a. Donk, li fasil, depi mwen klike, bon, m fè yon ti tounen ankò sou li, m ka wè li, m klike sou pwodui a, epi m mache, epi fèmen. Ok, m kontakte l. Ok, m refè l ankò pou m kapab wè. Donk, m chwazi mete yon tèks sa a. E, li. Li, m chwazi met tèks la. Imedyatman, pou, nòmalman, ok, fò m toujou ranpli sa yo. Ok. Fò m toujou ranpli sa yo. Ok. Donk, sa enpòtan si ou pral konvèse avèk li, ou bezwen konn plis detay. Ou di se Samsung e tèl mak la, men ekri l, wè li. Oubyen tou gen dwa chwazi ekri lòt mo, m di Samsung. Epi lè fini m voye l. Ah non, wè, wè, fò m antre sa. Ok. Wè li? Imedyatman, yo di m mèt tann repons lan. Chinwa, moun sa yo sou Alibaba, mezanmi, videyo a long se vre, men enteresan. E sou Alibaba, moun sa yo toujou disponib nan zòn inè, dezè, twazè di maten, paske se nan lè sa yo, chinwa yo gen lajounen pou yo. M ka wè nan yon ti moman la, yo kouri ekri m. Donk, m pral envite nou wè, e, kòman yo te pale avèk mwen yon fwa. Ok, m pral montre nou kòman m negosye avèk yo, e, depandaman de peyi ke ou ye, e, ok, m al nan mesaj, wè li, m ale wè li, men sa se Alibaba, m gad tout mesaj mwen avèk chinwa yo, m pale anpil anglè avèk yo, men, ok, m gade sa, wè li, ya. Wè li, sa, e sa se chinwa ke m pale, m te achte kas nan men l. Wè. M pral ba nou yon teknik. M pral ba nou yon teknik, wè li, sa se tout anglè m mete. Men, devwe m pral pale avèk chinwa yo. E, men pi fò, mezanmi, se fi, se fi yo ye. Devwe m pral pale avèk chinwa sa yo. E, wè, ok, sa premye fwa m pale avèk chinwa, gade, wè, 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 a espanyòl mwen. Ou konprann? Donk, e, li pouse m anglè. Mwen, sa se anglè pa m, ou konprann? E pi, lè m wè l vle kole mwen, li vle kole mwen, epi men rive la. Men ni k ale nan Google, m al nan tradiksyon. Epi lè fini, mete mo ke m vle a. E, Bonjou, hola. Bon, se anglè, mwen chwazi anglè. Ok, hello, e m kopye l la. Epi mwen a chinwa la, n ap mete anglè atè. Donk se konsa ke nou konvèse avèk li. Gon bagay ke m pa di nou, lè pwodui a rive e swa Chili oubyen Brezil oubyen Etazini, peyi sa yo, ni Ayiti tou wi, gon bagay yo rele dwàn tou. Yo touche dwàn, kòb dwàn. Donk, chinwa sa yo, yo pa gen pwoblèm. Pa egzanp, si pwodui a koute, pa egzanp, w ap wè, wè li, wè m te achte pwodui a avèk 0.49, non, 0.7 dola. Wè li, 0.7, li di nan negosye, m negosye, m met anglè, anglè m, e, lè m fou, mete anglè, anglè tradui m yo. E lè m mete yo a chinwa, chinwa te ban mwen ka sa avèk 0.07, wè li, 0.7 dola. Li ban mwen a ba pri. E, men, nan fakti l ap voye ba w la, e dwàn peyi kote DHL ap pase avèk li a, yo gen chans mete yon lòt taks sou pwodui a, paske yo wè yon bwat kas ap vin jwenn, ap antre nan peyi yo a, peyi a, Brezil oubyen Chili oubyen Etazini oubyen Ayiti, yo gen dwa chwazi ba yo mete yon taks sou pwodui a. Taks sa a, se yon kòb apa w ap peye. Si w pa peye l, pwodui a p ap vin jwenn ou. Enben, yo, kijan yo kalkile taks sa? Yo kalkile l sou mak pwodui a. Pa egzanp, Samsung se yon gwo mak, epi yo pral kalkile sou mak la, e yo pral kalkile l sou kantite a. Donk, imajine ou achte kas Samsung, yo di, ah, Samsung se gwo mak, se sa dwàn nan ap wè. Enben, yo ap touche w sou 50 dola frè yo pote l vini an, yo ap touche w nenpòt yon lòt 50 dola ankò, oubyen nenpòt 40 dola. Paske Samsung nan ou achte l a 0.7, ok. Enben, kisa ke ou kapab fè? Paske yo pral kalkile mak plis kantite ak konbyen kòb ou achte grenn yo. Ebyen, pou yo pa touche w kòb sa a, ou gen dwa fè yon ti negosyasyon avèk chinwa a pou di l nan resi l ap mete a, pa mete vrè pri kote achte l la. A, mwen met anglè, m mete bagay mwen an an kreyòl, epi m tradui an anglè, m di chinwa, chinwa konn sa k pase, pa bliye ou vann mwen al avèk 7. Lè l rive Chili la, lè l rive Brezil la, yo pral touche m yon bon kout kòb dwàn. Yo va touche m kòb dwàn sa a, ou mèt mete pito, m te achte l avèk 0.3 pito. Ebyen, m garanti w ke dwàn nan ap desann pou ou, lè sa a pwodui a ap vin jwenn ou byen bwòdè, a yon ti ba pri kote ke ou pral fè biznis. Ebyen, e imedyatman ou fin fè sa, epi ou peye l, ou wè li, men tout, men ou fin peye l, epi li fè resi pou mwen, epi li fè resi pou mwen, li, ou wè li, men resi yo, ou wè li, lè m di nou li fè l a 0.3, m pral wè, m pral fè nou wè li, wè li, non la se 0.7, aprè li vin desann li avèk 0.3 tou, e, m pral desann, li te vin desann avèk sa, wè l tankou 0.7, li te vin desann avèk 0.3 tou. Epi, lè l rive nan, lè l rive isit, e pa sa, non, sa se adrès mwen. Ok, ok, ok. Ya, sa se adrès mwen. E lè l rive isit, epi pwodui vin jwenn mwen lakay mwen, epi m kòmanse vann li. Bon, lè l vin, lè bwat mwen rive lakay mwen la, epi sa k pase? Kounye a, m pral mete l sou yon mache yo rele, e pa bliye ke m di chak grenn kas yo, yo koute mwen nan pri Chili a anviwon pi piti ke, pi piti, bon, plis taks yo bay li koute mwen 823. Ok? Plis tout taks yo nèt mete, li vin koute mwen 823 pèso. Men, m pral montre nou, e lè l vin la, gen yon mache ke nou gen pou nou fè yon videyo pou nou montre nou. Isit Chili ki rele Mercado Libre. www.mercadolibre. Wè li, Mercado Libre .cl. Mezanmi, Mercado Libre se yon mache ki Chili, li Brezil, li Ajantin, li nan tout peyi latino yo. Donk, li menm Sendomeng tou. Moun Sendomeng tou ka itilize Mercado Libre tou. E lè m ouvri sou Mercado Libre, mezanmi, mwen m vann kas sa yo anpil. M pral montre nou, okontrè, nan jou yo la, se nou ki refize n pa vann. Donk, mwen tou montre w sou Mercado Libre, kas sa yo met foto a. E m pral montre yon videyo kijan ou menm ou ka poste l sou Mercado Libre. M pa vann avèk Ayisyen. Mwen menm, m vann avèk de moun ki pa konnen, se moun k ap chèche pwodui sou entènèt ankò, ki vin achte kas, kas yo lakay mwen, e m poste yo foto kas la sou Mercado Libre. Lè se m di nou Chili, Ajantin, Brezil, yo achte anpil e sou Mercado Libre. Ou menm tou ka achte l tou sou, kòman sa rele ankò, sou Etazini, ou ka achte l sou, ou ka poste, ou ka poste pwodui e kas la sou, depandaman sa w achte nan Alibaba, ou ka poste li sou eBay, ou ka vann li a pri ou vle. M pral montre nou tout bagay sa, sa se pwodui, non, sa se vann, se sa ke m achte, bon, m wè sa, venta. Ok, nan vant. Donk, sa se pwodui ke m vann deja. Donk, bon, m ouvè ba nou. E kòman, wè, m vann kas yo la, wè, m montre yo. Donk, sa se yon kas ke m vann. Wè, li m vann li a 2000, m achte l avèk, li koute m 8000 tanto. E m vann li a 2000. Bon, m montre nou, an fon ti ba kòm, wè li, m vann li a 2000, wè li. M vann li a 2299. Wè li. E m menm rive vann li tou a 7999. Ok. Donk, nou fè ti bagay avèk kòb sa, wè li. Nou fè. Wè li, sa se pri ke nou vann yo. Wè li. Nou vann yo tou. Donk, nou repwodui, nou met foto yo, epi nou vann yo. Wè, sa se pri ke nou vann yo ankò, wè li. Donk, moun yo achte l, imedyatman moun nan achte l, kòb la vin jwenn mwen sou kont mwen, epi m pran yon papye, m vlope l, epi m met etikèt sou li, epi m al depoze l nan Chile Express, moun ki Chili yo, se la yo resevwa pwodui Mercado Libre yo, epi 7000 pèso fèt. E moun ki Brezil yo, donk, chèche konnen ki kote, oubyen Ajantin tou, chèche konnen ki kote w al depoze pwodui a, epi l al rive jwenn Chilyen an, oubyen Brezilyen an, paske Ayisyen prèske pa achte sou bagay sa yo. Men si mwen, m vann a Ayisyen, si m nan lari, moun nan wè m, li bezwen yon kas, epi m tou mache avèk kas mwen sou mwen, nan valiz mwen, epi m ka bay li pou yon 2000 avèk Ayisyen yo, men si se sou nèt la m ap vann li avèk Chilyen m pa janm wè, oubyen Brezilyen m pa janm wè. Donk, se pri sa yo m vann li, m fè nenpòt 300 pousan sou kòb la. Donk, ou ka fè biznis si w vle. Donk, nou ba w chemen an, bòn chans. E nou pa gen pou n di ankò, nou swete ke w pran swen gad videyo a, se vre ke li long, men se bon bèt.